Poukisa Ayiti nan eta ke li ye la? Èske se pa fòt gouvènman an? Èske se pa fòt jan ke nou jere peyi a? Sitou lajan ke nou ap prete. Mwen rete kwè Ayiti se youn nan peyi ki pi mal jere lajan. Spesyalman nan lajan ki ap prete. Ayiti pa fè ke anpile dèt, anpile, anpile, anpile dèt. Ap prete, prete, prete. Men yo pa janm kapab rive a yon rezilta. Paske nou genyen move dirijan. Paske nou pa gen tèt ansanm. E paske nou gen yon pakèt nèg k ap vòlè. Pa egzanp, lè Ayisyen, lè gouvènman an, lè yon peyi aletranje nan yon egzanp, prete Ayisyen, gouvènman ayisyen yon lajan. Ann pran pa egzanp, si yo ta prete Ayiti, ann di pa egzanp yo prete 10 bilyon oubyen 10 milyon dola a peyi a pou ranje wout oubyen pou fè yon travay. W ap gade eta Ayiti, w ap gade yon peyi ki pa gen wout. Yon peyi ou pa wè anyen menm k ap fèt. Gade yon tranbleman de tè ki te pase 2010 la jiska prezan peyi a tèt anba. E se pa de kòb ki distribiye Ayiti. Kisa yo fè a lajan sa a? Kote lajan sa a ale? Enben men kòman nèg yo fè l. Paske nou gon pakèt nèg. Se tèt yo wè, se pòch yo wè, yo pa wè pèp, yo pa wè moun, yo pa gen kè, yo pa imen. Nèg yo divize lajan yo, se konsa yo fè l. Lè w tande yo prete Ayiti yon 10 bilyon, yon 50 milyon, whatever lajan ke yo prete l la. Nèg yo divize l. Sena a pran pa l, se konsa. Depite yo pran pa yo. Gouvènman an, se konsa l divize l. Prezidan an li menm fò pran pa li. E polis yo, lòt ti polis an tèt yo, yo divize yo. E pi sa yo fè lè yo fin ke kòb sa yo, menm peyi sa a, oubyen peyi sa yo ki prete yo kòb la, y ale nan peyi sa yo ankò. Pa egzanp, Etazini prete yo kòb la, Lafrans prete yo kòb, Kanada prete yo kòb, Sendomeng prete yo kòb, e lèzalye. Yo menm sa yo fè, lè stipid, y ale bak nan peyi sa yo, Y al achte kay. Y al konstwi. Y al envesti kòb sa yo. Yo voye pitit yo lekòl nan gwo inivèsite. Menm peyi sa ki prete yo kòb la, yo pran kòb sa ankò, y al envesti l nan peyi a. Epi kounye an, yo tounen bak Ayiti. Y ap enjoy yo menm. Y ap pase pèp la nan betiz. Epi kounye a, y ap kontinye anpile dèt. Paske kòb sa yo pa janm peye. Tout enfrastrikti ke Ayiti gen, yo pa janm wè sa yo fè avèk kòb sa yo pou envesti l pou peyi sa. Yo menm yo pran kòb la, yo divize l. Kòm m di w, Sena a pran pa l, depite a pran pa l, chak gouvènman yo nan pati pa yo divize l, yo pran kòb pa yo, epi tout nèg rich. Epi pèp la li menm li pi mal. Peyi a li menm li pi mal. Epi sa yo fè, yo menm avèk lajan sa, y al bati bèl kay. Y al achte bèl kay nan peyi etranje. Yo vini Ozetazini, yo bati bèl kay. Y ale Kanada, y achte bèl kay. Pitit yo nan gwo lekòl, y al Sendomeng. Epi kounye yo rich yo menm, men pèp la pa bon li menm, li pa nan anyen. Epi kounye an, Ayiti ankò ap kontinye anpile dèt, anpile dèt, anpile dèt. Pa janm fini avèk yon dèt. Epi peyi a li menm l ap plis tonbe pli ba nan povrete. Ayiti se yon peyi ki rich, men nèg yo pa kontwole l. Ayiti se yon peyi ki rich, men nèg yo pa fè anyen. Gouvènman nou genyen an se yon gouvènman tèt chaje. E se konsa li ye, chak ane, chak tan, gouvènman ap monte, se menm bagay yo fè. E mwen te kwè se konsa y ap toujou fè. Amwen ke Bondye ta di yon mo. Paske chak nèg ki monte, yo vle yo menm pou yo rich. Li di, monchè, si misye te fè l konsa, mwen fò m fè l konsa tou. Epi konsa peyi a prale. De tout fason, chak nèg ou wè k ap pale nan televizyon, ou wè chak nèg ou wè k ap fè yon entèvyou ap pale, yo pa fè anyen serye pou peyi a. Ou pa menm okipe yo, Ayisyen, ou pa ka kwè yo. Chak nèg prèske ap defann pòch yo. Lòske nèg la fin pale, aprèske lè nèg la vin moute pouvwa a, li fè menm jan an. Sa di Ayisyen bezwen sèlman yon konsyans de kè. Toutotan yo pa pran konsyans de kè a, pa gen anyen k ap fèt. Se sa. Ayisyen mechan nan kè l. Ayisyen di nan kè l. Menm nèg ou wè yo k ap parèt, sa k ap pwopòz, li fè gwoup. Ou wè kounye a w ap gade Ayisyen, chak nèg gen gwoup, chak gen yon gwoup, chak nèg yo nan afè pa yo. Men ou pa menm bezwen panse a anyen, yo pa pral fè anyen. Se Ayisyen an t konsa. Kon yo monte, yo fè menm jan an. Se just Bondye ki pou di yon mo, ki pou pale nan kè Ayisyen. Paske kè Ayisyen di. Se sa ki fè peyi a nan eta sa. Enfrastrikti peyi a. Ayiti pa ekspòte ankò. Ayiti plis ap enpòte, li plis ap pran. Ou gade pa egzanp, wè, Ayisyen, nou pa ta janm ta dwe nan yon moman kote n ap enpòte diri, lwil, kon pakèt bagay n ap gen nan peyi a, sik, kannasik, bagay sa yo, nou ta sipoze nan moman se nou menm ki pou ta bay. Yon peyi ki te gen bagay sa yo, ki te rich nan kakao, ki te rich nan diri, rich nan bagay sa yo. Kounye an, nou rive nan yon eta kote se nou k ap pran diri pèpè, chicken, tout bagay. E nou genyen yo, nou te genyen yo. Kisa nou fè avèk bagay sa yo? Kisa gouvènman an di nan sans sa? Sa di ke se yon pakèt vòlè, se yon pakèt nèg ki kanpe, yo jis ap pran. Lè yo ba yo kòb yo, lè yo jwenn kòb yo, yo pran yo menm, yo foure nan pòch yo, yo rich, a pitit yo, a madanm yo, a fanmi yo. E tandi ke yo pa fè anyen pou peyi a. Epi yo menm yo vin isi, y ap manje diri pèpè, y ap fè vant yo gwo, y ap fè figi yo gra. Epi yo pa gen ankenn konsyans pou peyi Ayiti. Gen lè w pa wè kòman Ayisyen ye depi lontan, se konsa yo ye. Boujwa a gran nèg ayisyen an, pou l moutre l gran nèg, li nan yon gwo Pajero, li nan yon gwo machin, li moute vit li, machin li se yon machin byen fime. Epi malere a atè a, nan pousyè a, nan dlo a. Pou l moutre l alèz, fò l ap pase kawotchou a sou dlo yo, voye l sou malere yo. Pou l ka moutre l ke l gran nèg. Nou gon move gran nèg, nou gon move boujwa, si nou te kapab di. Paske e konsa yo panse ke yo gran nèg la. Pou imilye Ayisyen parèy yo. Kèlkeswa jan w di l w ap imilye Ayisyen parèy yo, menm si w al nan lòt peyi etranje, ou se Ayisyen tou. Yo pran nan menm nivo a etranje yo, lòt nasyon yo, lòt blan yo, yo pran nan menm nivo a pase Ayisyen. Kèlkeswa jan w di w gen lajan, depi peyi w pa bèl, depi peyi w pa anfòm, depi w pa renmen pèp parèy ou, blan an pran w menm jan. Ou konn sa? Met sa nan zòrèy ou. Lòt nasyon yo pran w menm jan. Sa fè ke yo pa respekte w. Pa lajan ke w pase ou fin vòlè lajan ayisyen yo, pèp la, ou pran w al nan lòt peyi. Epi ke kounye an ou pran pòz ke se gran nèg ou ye, w ap achte gwo kay, yo pa respekte w. They don't care. E sa fè ke lè nou menm nou desann Ayiti, lè nou nan Ayiti, nou pran pòz nou se boujwa, n ap moute vit nou, n ap pase malere nan betiz. Pou nou ka montre se gran nèg nou ye. Nou pa gran nèg. Nou se move gran nèg. Se pa sa k rele gran nèg la. Se paske nou stipid. Nou san sans nou menm ki fè sa yo. Kilè n ap pran konsyans nèg ki nan gouvènman sa yo? Enben, se vòlè n ap vòlè, kontinye vòlè pou wè si l ap bon pou nou. Paske pa gen anyen ke w fè yo pa peye l sou latè. Nou pa ka pa prije yon pèp konsa. Nou pa ka prije yon peyi konsa. Li lè pou nou bay peyi a yon souf. Gouvènman, li lè pou nou. Gade eta ayisyen. Gade eta ayisyen Sendomeng. Gade nan lòt peyi yo. Gade eta y ap fè pase. Gade mizè y ap fè pase. Gade eta yo. Nou pa kè nou menm. Depi nou fin gen kòb pou pòch nou, pitit nou ap etidye nan gwo inivèsite, nou gen kòb, nou bati gwo kay, nou achte tout bagay, epi nou pa kè. Ayisyen, kilè n ap pran konsyans, gouvènman yo? E sa fè peyi a bay, eta wè peyi gen zenglendo sa, eta wè gen peyi gen atoufè sa yo kounye a. Se yon mank de konsyans. Nou pa ekspòte anyen ankò. Ki valè Ayisyen menm? Nou plis ap enpòte. Kisa nou pwodui lakay nou? Kisa nou bay lakay nou? Ayisyen pa fè, Ayiti pa fè lòt bagay non kounye an, se just prete lajan, prete lajan, prete lajan, anpile, epi gouvènman sa yo, chak lajan sa ke yo anpile yo, y ap anpile yo. Ou pa wè sa yo fè avè l, yo just pran, nèg, jan m di w la, yo divize l, chak nèg pran pa yo. Epi yo pati. Epi lòt gouvènman vini answit, li fè yon bagay, li fè swit, swit, swit. Epi konsa, epi peyi a ap efondre. An en mo, Ayisyen, gouvènman, nou bezwen pran konsyans. Kounye a nèg k ap enjoy yo, nèg yo k ap enjoy yo kounye a. Enben enjoy nou, e pa enjoy n ap enjoy, kontinye enjoy. Pli ta n ap wè sa, se bon pou nou. Paske pa gen anyen ou fè sou tè a ou pa peye l. Apre ou fin gen tout lajan, apre. E apre? Ou fin milyonè, ou fin gran nèg, pitit ou gran nèg, e apre? Pandansetan, malere ap mouri. Ayiti nan eta li a. Moun pa ka al Ayiti. Gade eta yon peyi. Enben ou menm gran nèg, ale non gran nèg. E apre? Ayisyen, pran konsyans. Si nou pa pran konsyans, peyi a p ap janm chanje. Koko m te di deja, yon lè, Ayisyen se pa priyè ke yo bezwen. Nou fè anpil priyè deja, nou fè anpil jèn. Malgre fò nou priye, n ap toujou kontinye priye. Men se pa priyè non, vrèman. Se konsyans ayisyen. Se kè ayisyen ki pa bon. Se mantalite pèp la ki pa bon. Depi mantalite pèp la pa bon, kè l pa bon, p ap gen anyen ki ka fèt. So, Ayisyen, pran konsyans. Take care. Bye bye.